Èske pèdisyon egziste tout bon vre lakay mèdam yo? Si se vre, kisa ki lakoz sa? Oubyen kisa ki pretann aparèt lakay medam yo ki fè yo di yo gen pèdisyon an? Epi, kijan yo kapab jwenn yon mwayen de solisyon pou jere pwoblèm sa? Jodi an, nou di w byenvini sou chanèl la, e kote nou pral prezante w yon nouvo ribrik. Se sa nou pral pale w jodi a. Pran ti chèz ou pandan ke w pral tande nou. Pa bliye non pa m se Sondy Pierre. Avan menm ou gade videyo a, li t ap bon wi pou te pataje l avèk yon lòt moun ki pwòch ou, pou yo kapab pataje l avèk yon lòt moun pa yo tou. Fè sa konnya. Epi pa bliye kite yon like si tout fwa ou renmen videyo a. Epi si tout fwa tou ou ta renmen konnen plis bagay toujou, ou ta renmen poze kèk kesyon, kòmantè a lib pou ou anba pou fè sa. Epi si w potko abone tou, m ta enterese w abone ak chanèl la, paske gen anpil bèl sipriz toujou pou fen ane a. Donk, mwen swete w ou pap pèdi e nou pap regrèt anyen si ke w ta va abone sou chanèl la. E ankouraje lòt moun tou pou ka vin abone avèk nou. Nòmalman, pou nou kapab kòmanse, pou nou kapab di w kisa yo pretann di ki pèdisyon an, fòk nou di w ki definisyon pèdisyon an ye pou moun ki di li pèdisyon an. Se ke se nan moman moun nan ansent, osea fi a, li ansent, epi fi sa li menm, li gen règ li k ap vini sou li, oubyen li gen san k ap vide sou li. Ok, donk pou nou kapab kòmanse, e selon la medsin, sou le plan medikal oubyen syantifikman palan, yon fi pa dwe ansent pou l ap bay san, oubyen pou l ta gen règ li ankò. Ok, e nou vle di w, nòmalman gwosès yon fi dire 10 sik. Lè n pale de 10 sik, paske yon sik nòmal yon fi, li dire 28 jou. Ok, sik nòmal, li ta dwe 28 jou. Trè regilye, nòmal, san pwoblèm. Donk, yon gwosès tou, li dire 10 sik. Lè nou pran 10, nou miltipliye pa 28, li ba w 288, ki se 288 jou yon gwosès ta dwe dire. Sa ka rive li mwens, sa ka rive tou, li bay plis toujou. E oubyen 40 semèn, 40 a 42 semèn, ki vin mete yon lafè de 9 mwa, oubyen li kapab 9 mwa edmi tou. Donk, se nonb de tan sa a yon fi ta dwe fè pou l ansent. Men pafwa gen moun ki konn di yo gen pèdisyon, e pitit la fè 1 an, 2 zan nan vant yo. Sa se yon tabou. Sa se yon tabou, paske sou le plan syantifik, sa pa egziste pou yon pitit ta fè plis ke 9 mwa oubyen 9 mwa edmi anndan vant yon fi. Depi l ta fè plis, e l ap mouri. Timoun ap mouri. Donk, pafwa konn gen kèk difikilte lakay fi a, men san fi a pa menm rann kont. Alò, se sa nou pral pale w jodi a pou n kapab eksplike w dabò ki sa k konn pase le pli souvan sou le plan natirèl lakay fi an, e pafwa yo konn panse se pèdisyon, e kòman yo kapab jere sa. Nòmalman, nou pral prezante w kèk rezon ki konn pèmèt ke pandan fi a ansent, fi a konn ap bay ti san. E pafwa li pa tèlman twò etranj pou yon fi ta bay yon ti san, yon fanm ka bay yon ti san pandan li ansent, men se nan premye mwa yo li ansent lan, sa ka rive li bay yon ti san tou piti, men ki ka dire yon jou, swa li te wè l nan maten, nan demen si Dye vle li ale oubyen nan aprèmidi li ale, ki p ap yon pwoblèm e ki ap bay yon ti koulè tou piti, yon ti koulè mov konsa. Donk ki pa tèlman twò deranjan. Men kèk lòt rezon ki ka pèmèt ke yon fanm ka senyen nan moman ansent li. Nòmalman nou konnen fanm nan li menm, se nan peryòd 3 mwa, 3 premye mwa yo, 3 dezyèm mwa yo, 3 twazyèm mwa yo. Sa vle di gen 3 peryòd lakay fi an lè l ansent. 3 premye mwa yo, sa ka rive ke moun nan te gen yon chit, oubyen kòm m te ka di sa, moun nan te manke tonbe, pye l te glise, sa ka rive l l ap ba l san nan moman li ansent lan. Li te manke tonbe epi li, sitou si moun nan gen matris li ba, sa ka rive l ap bay ti san. E moun sa, osito ke l santi sa, li sipoze touswit kontakte jinekològ li oubyen doktè li. Dezyèmman tou, li kapab koz, dezyèm koz ki kapab pèmèt ke fi a bay yon ti san pandan li ansent tou, nan 3 premye mwa yo, se si pitit la twouve l andeyò matris la. La, e gwosès la se yon gwosès ki a wo risk. Ok, l ap difisil anpil pou moun sa a. Moun sa a menm, ou ka menm wè ke l ap difisil pou l ta nan fè timoun sa a. Kapab se swa nan sezaryèn li pase oubyen yo pran pitit sa a nan vant li, paske l ap pral difisil anpil lè pitit la andeyò matris moun nan. Sa se yon lòt dezyèm kòz ki ka pèmèt ke moun nan senyen. Li bay ti san pandan li ansent. Twazyèm rezon ki ka pèmèt ke yon fi bay yon ti san tou pandan li ansent, se nan 3 premye mwa li ansent yo, lè l al nan relasyon seksyèl, sa ka rive natirèlman li bay ti san pandan l al nan relasyon seksyèl avè mari l, li ka bay yon ti san nan 3 premye mwa yo. Epi katriyèm rezon an, se kapab yon lòt fè ankò, men sa se anndan matris fi an, li posib nan kòl matris fi an, kapab gen de chè ki leve, de ti boul ki leve nan kòl matris moun sa pa anndan. Ebyen, piske se matris la nou konnen ki anchaje pou kenbe timoun nan, epi kounye a la, piske kounye a la vin rive gen ti pwoblèm nan kòl matris lan, ebyen, moun sa kounye a la li kòmanse ap bay ti san nan moman ansent li. Epi senkyèm rezon an ki ka pèmèt ke fi a tou li ap bay ti san nan 3 premye mwa yo, se kapab moun sa te frape nan vajen l, li frape san l pa rann kont oubyen pandan nan fè kèk mouvman epi li frape nan vajen l, paske vajen se yon bagay ki trè ipèsansib, epi sa ka rive ke li vin ap bay ti san tou piti. Lèse m di w ke se yon danje, se yon risk lè ou wè yon ti san, pa egzanp, ou ansent, ou yon ti san parèt nan devan w, epi pou w pa al lopital. Se pou w ale touswit al lopital, epi lè ou sipoze, si ke ou pa jwenn chans pou al lopital, al fè yon sonografi pou wè èske pitit la toujou la, si w pa pèdi pitit la. Sa se yon. Epi, se yon danje tou, si yon fanm ap bay san jis rive a 15èm semèn li ansent. Paske depi w rive nan 15èm semèn nan, ou gentan antre nan dezyèm etap la ki se 6 mwa, w ap pati pou 6 mwa a 9 mwa, ou pa sipoze nan bay san ankò. Apati de premye semèn pou rive 14èm semèn, sa ka rive fi a gen yon ti san li bay nan sa m sot di w yo, nan rezon sa yo. Men, de 15èm semèn pou rive nan 28 semèn, li vrèman, li enposib pou fi a ta va bay san. E si toutfwa, e pafwa nan 6 a 9 mwa, gen moun nan ki konn fè yon bagay si le plan syantifik oubyen si le plan medikal, yo rele l placenta previa. Placenta previa a, se lè timoun nan, pa egzanp, li sòti avan placenta a, pa egzanp, e lè, pa egzanp, yo wè moun nan pral akouche, epi nòmalman se placenta a ki ta sipoze sòti avan timoun nan, oubyen placenta ta dwe pete avan timoun nan sòti, epi se timoun nan ki vini avan. Ou konprann? Sa vle di timoun nan vin devan, epi matris la, e placenta a vin dèyè. Donk sa vin pèmèt ke san ap koule sou moun nan. San ap koule sou moun nan nan moman gwosès li a, ok? Nan moman gwosès la ka rive ke pandan l ap pral akouche, epi li bay anpil san akoz ke timoun nan li menm, li soti avan placenta. Ok? Konsa tou, ou kapab gen yon lòt koz ki ka pèmèt ke ki gen, ki bay medam yo san ankò, nan moman sa ankò, se lè ke pa egzanp, timoun nan kouche an kwa nan matris moun nan, li pa byen kouche, ok? Nou konn tande kote ke lè moun yo al fè sonografi, pafwa yo konn di, doktè a konn di moun nan, timoun sa li menm, li kouche an kwa. Timoun nan kouche an kwa. Donk sa, li kapab se yonn nan koz ki kapab pèmèt ke moun nan, manman an ba l san egalman. Men fenomèn ki konn pèmèt timoun nan kouche an kwa a, li konn gen 3 rezon konsa. Ka gen plis wi, men selon syantis yo, premyèman, sa k konn pèmèt timoun nan kouche an kwa, moun nan, fi a konn trè aje, pa egzanp, si moun nan depase 35 ane, se lè sa l ap fè timoun nan, timoun nan ka kouche an kwa. Konsa tou, si fi an te konn bwè anpil, li te konn fimen, sa kapab koz sa. Epi twazyèmman tou, si moun nan te fè yon operasyon nan matris li, sa ka koz ke timoun sa a, li pa vle rete anndan matris lan, li kouche an kwa nan matris la. E otomatikman ke timoun sa a li kouche an kwa nan matris la, li kapab bay manman an ti pwoblèm, kote ke pafwa li oblije ap bay ti san, li oblije ap bay san, ok, e ki pa ta dwe fè e li pa dwe fèt tou. Gen yon lòt peryòd ankò k ka pase nan moman ke moun sa a nan moman gwosès li epi moun sa ka bay yon san. Pa egzanp, li ka menm rive, menm mwa li poko rive epi li gen san k ap koule sou li, lè li rive nan peryòd 7 mwa, 7 mwa yo konsa epi li koumanse ap bay san. Pa egzanp, si moun nan te gen kis nan matris, oubyen moun nan te fè yon operasyon pou fibwòm li genyen nan matris, oubyen moun nan gen kis nan ovè, oubyen moun nan, fi a gen anemi falsifòm, oubyen moun nan, fi a soufri tansyon, ok, lè sa a, sa w konnen k pase anvan 9 mwa a rive, oubyen nan menm moman nan 9 mwa a, matris fi an vin pete pandan l pral akouche, ok, sa konn vin pèmèt ke li konn bay anpil san, e nòmalman li, moun nan, ou pa sipoze pral akouche pou w ap ba l san, ou pa ta sipoze bay san, kounye a w ap wè gen moun yo oblije ba l san, kote ke l ap bay anpil san avan menm li rantre nan peryòd de akouchman. Se aprè kounye a la, nan dezyèm faz akouchman an, ou ka wè moun nan bay, li ta dwe bay san, men kounye a la l oblije, depi lakay li, li kòmanse ap bay san. Epi w ap wè gen yon lòt bagay ankò ki konn pèmèt ke pafwa moun yo konn panse yo ansent, epi moun nan pa ansent. E se yon bagay ki rele gwosès etopik, kote ke moun nan li gen yon gwosès ki andeyò matris la. E pa egzanp, e lè l andeyò de matris lan, li p ap ka grandi. Timoun sa p ap ka grandi, vle pa vle w ap pèdi timoun sa. Ok? W ap pèdi l. Pafwa li fè san moun nan vini nan moman li ta sipoze gen règ li, li fè l vini nòmal, men pandansetan, timoun sa pa tounen yon fetis anndan vant moun nan vre, men li vin tounen yon objè, ok, li vin tounen yon objè, yon mas anndan vant timoun, moun sa, e vle pa vle se operasyon pou l fè pou yo retire l, paske li p ap janm fè timoun, li p ap janm timoun vre. W ap wè li ka bouke fè 1 an, 2 zan, li ka fè menm 50 ane ap viv ansanm avèk yon bagay konsa, pandansetan vant li still ap gwo, l ap gen doulè moun ki gwo vant, l ap santi l pa byen, li ka menm vomi, tanzantan li pa santi l nòmal, l ap gen tout doulè moun ki ansent alòske li pa ansent, paske timoun nan twouve l andeyò matris lan, e nan langaj medikal la yo rele sa gwosès etopik. Donk sa vin fè ke moun sa li menm, e l ap panse l ansent, epi l ap ay di w li ansent, epi li still ap bay san, alò, oubyen li still an pèdisyon, men se pa an pèdisyon li ye, paske pitit la li menm li twouve l andeyò matris lan, piske l twouve l andeyò matris lan, nou rele sa gwosès etopik, kidonk ke li vin tounen yon mas deyò matris lan. Donk, si vle pa vle, se operasyon pou l fè pou yo kapab retire mas sa a, pou yo kapab retire pati sa ki bloke deyò a, deyò matris lan, e pou moun sa li menm, pou l ka rekòmanse a zewo. Donk, nan moman moun sa a gwo vant lan tou, li konn sibi yon pwosesis ki rele gwosès nèvez, kote ke vant moun nan gwo, li gen doulè ansent, men li pa ansent vre. La yo rele sa gwosès nèvez, kote ke moun nan li menm, li, kòman m te kapab di sa, li soufri tout doulè yo nèt, tout doulè yon moun ta dwe fè pou ansent. W ap wè menm vant li gwo, l ap santi bagay ap moute desann nan vant li tankou se bebe a, men se pa bebe a vre. Se pa bebe a paske gen diferan tip de bagay ki ka bouke ap moute desann anndan vant ou. Ok? Ou gen trip k ap moute desann. E ti trip yo, ok? Nou gen atè yo, nou gen gaz tou. Pafwa ou konn gon gaz epi gaz la ap rele, l ap fè bri epi l ap monte desann nan vant ou. Men moun sa li menm pafwa lè l santi bagay ap monte desann konsa, l ap di se bebe a k ap monte desann nan vant li. San pou otan se pa vre. Donk sa se yon gwosès nèvez, kote ke li pa gwo vant, men li gen tout sentom gwo vant yo. Paske sikolojikman palan, li deja met nan tèt li li ansent. E kounye a, piske li met nan tèt li li ansent, se tou nòmal nenpòt ti siy li jwenn, l ap toujou konnen ke se siy gwosès la ki vini lakay li kounye a la. Finalman, nou vle di w ke, e an oken ka, sou le plan syantifik oubyen sou le plan medikal, sa pa egziste bagay ki rele pèdisyon an. Li pa egziste. Se yon mit li ye lakay nou antanke Ayisyen sou le plan kiltirèl, nou te kapab di li egziste lakay nou, men se sou le plan kiltirèl. Men, selon Òganizasyon Mondyal de la Sante, yo di sou 100 moun, sou 100 moun ki ansent, gen 20 ki konnen sitiyasyon sa. Pa egzanp, moun nan ansent epi l ap bay san. E pami 20 yo, gen 15 nan yo, se moun nwa, fanm nwa. Epi 5, lòt 5 lan se lòt ras yo, wouj, blan, jòn, ok? Donk, nou kapab di konsa ke gwosès la se yon gwosès ki a risk, a wo risk, depi ke ou ansent epi ou ta va wè san ap koule sou ou. Mwen, konsèy mwen pou ou, se pou al premyèman chache wè yon jinekològ, epi y ap voye w fè sonografi pou yo kapab etidye, pou yo wè kòman bebe a ye, ki sa ki pou koz, èske se yonn nan sa m sot di w la, ke ou menm ou genyen ki pèmèt ke ou an eta de risk, wo risk avèk bebe a. Donk, moun mwen yo, se an gwo se sa nou te gen pou nou te di w, kòm nou wè minit lan vrèman ap avanse. Mwen pral voye remèd la pou ou toutalè la, m pral voye remèd la pou ou. W ap jwenn remèd la, m pral voye fè yon videyo apa la, kounye a la pou m ka lage remèd la pou ou.